Emisyon Zoom, emisyon Zoom antre lakay ou. Nou pral zoume sou maji jodi a. Jan nou te di l lan, tèm nan se zoom sou maji. Definisyon maji, kisa li ye pou ou frè? Kisa li ye pou ou sè m? Maji se pa yon fantezi. Maji se yon syans espirityèl. Se yon konpreyansyon fòs k ap gide linivè. Lè nou fè yon beny ak fèy pou retire move vibrasyon, sa a se maji natirèl. Lè nou di yon pawòl ak kè nou, ak emosyon, e li reyalize, sa a se maji vibrasyon. Egzanp, ou leve chak maten, ou mete entansyon w sou yon bagay ou vle reyalize. Epi linivè reponn. Se pa yon aza, paske le hasard n'existe pas. Se kreyasyon par la force de pensée. Gen diferan tip maji yon moun ka pratike. Tout pral depann de kiyès ki te mantò moun sa a, ki sosyete, ki kilti moun sa a. Tout diferans pratik maji a, sa pral rete tou nan ki ekilib ki genyen ant fòs mal la avèk fòs femèl la. Men, sous, esans maji a, li rete menm. Frè, se Zoom. Se yon emisyon ki la pou zoume sou sa ki enpòtan. E jodi a se madi, se jou dife. Nou pral pale sou maji, sou eleman yo. Genyen 4 eleman. Pa bliye, n ap zoume sou sa ki ekstrèmeman enpòtan. Rete branche emisyon Zoom sou Radyo Zoom 94.7 FM Stereo. Pran plim ou, pran kaye w, pran bèt. Emisyon Zoom se yon veritab lekòl. Nou pral antre nan lakou a pou n salye zansèt yo. Kongo, atè, Zoom. Lakou Badio, lakou Soukri, lakou Souvnans, onè lasosyete, onè respè pou chak moun. E si m di w tout gwo pwen, tout gwo pouvwa mistik yo egziste nan ou deja? E ke gen anpil gwo zotobre, anpil gwo inisye ki deja pratike yon seri bagay ke w pa ta menm kwè ki reyèl, men ki fèt vre. Sa rele la haute magie. E se de sa nou pral pale jodi a nan emisyon an. Kote tèm nan egzakteman se Zoom sou maji. N ap antre nan haute magie élémentaire. La base de toutes les magies, de toutes les histoires folklore. Se atravè maji elemantè a ke nou kapab rekonèt kiyès nou ye e prezans des êtres surhumains. Zansèt yo, lwa yo. Gen haute magie, gen basse magie. Haute magie a, se dans la volonté, se dans l'objectif. Se pa kòmsi yon seri objektif animal, yon seri de mechanste. Non. Kontrèman a bas maji a, ou kapab rele l lòt fason, oubyen maji nwa, ou kapab rele l nan nenpòt fason ke ou vle, men maji rete maji. Objektif haute maji a se yon objektif espirityèl, kote ke pratikan an, li ap eseye asansyone l vers le divin. E se objektif iltim nan. Nenpòt rit maji ke w ap pratike a, ke l te ke l ta yon maji elemantè ou yon maji envokatwa. Zoom sou maji. W ap swiv emisyon sa a, prete m atansyon frè m. Paske maji se pa tankou yon bagay ou dwe pè, men se yon langaj ke linivè pale ak kè nou. Nou nan definisyon maji. pou nou konnen kisa l ye vrèman. N ap pran maji elemantè, kijan tè, dlo, dife ak lè ka chanje lavi nou. N ap pale de sistèm ezoterik, kòd sekrè k ap dirije balans linivè a. Maji se pa yon fiksyon, se yon konesans ki soti nan rasin nou, nan rasin zansèt nou. Nan tan ginen, zansèt nou te konn itilize eleman natirèl pou kominike ak Bondye, lwa, zetwal yo. Men kisa sa vle di pou nou jodi a? Egzanp, lè w benyen ak dlo lanmè pou retire move lespri, ou pratike maji natirèl. Lè w plante yon pyebwa nan lakou w pou atire bonè, se maji elemantè. Men, ou ka di, a m se kretyen, m se sesi, m se sela, m pa janm fè maji, m pa dis, men L'intention vaut l'action. Tankou yon frè mwen te di l avan yè, la magie li entansyonèl. Mwen santi ke w deja branche ak tout kè w pou w ap tande sa, pou w konprann sa. Men yon istwa papa m te di m. Paske papa m se nèg Grann Salin, dènye bout Latibonit, kote ki gen dènye bout rivyè, fleuve de l'Artibonite, li rive, gen anbouchi la, gen sous la, gen yon seri de bagay la, bon ti pwason. M salye chak grenn moun Latibonit nan moman an k ap travèse yon sitiyasyon ki difisil, anba men malfra, men ki poko konprann egzakteman kisa pou yo fè. Papa m te di mwen, lè mwen bwè dlo sous, mwen santi mwen konekte ak tèt Ginen. Èske w konprann sa? Lè l bwè dlo sous, li santi l konekte ak tèt Ginen. Papa m se te yon, kòman m te kapab di l, yon sèvitè. Sa, se sa maji ye. Yon lyen ant nou ak sa ki sakre. Maji se yon lyen ant nou ak sa ki sakre. Rete medite, rete konekte sou Radio Zoom. N ap vini. Alò, ou konnen gen 4 eleman ki se senbòl tè, senbòl estabilite, dlo, li lave, li geri, dife, limyè, transfòmasyon, epi gen lè ki se senbòl libète. Maji se bagay nou viv chak jou, rien qu'en respirant. Vwayaj mistik sa ke n ap fè ansanm avèk mwen, frè w, Bichara Fils-Aimé. Emisyon sa se Zoom. Chak madi 4 è, 6 è PM, n ap antre pwofon pou n zoume sou maji. Chak jou se ap yon bagay diferan. Eleman tè, tè reprezante fondasyon, sekirite ak koneksyon ak zansèt nou yo. Eleman tè a reprezante fondasyon, sekirite. Nan tradisyon voudou a, tè a se plas kote lwa yo rezide, epi tè a li pote chay istwa ak memwa. E se yon senp ti pratik chak maten. Lè w leve, pa mete pye w nan sandal oubyen nan soulye ou whatever sa l ye a. Mete pye w ni atè a chak maten pou retire enèji negatif. Ou kapab fè l avèk yon entansyon, ou kapab di, tè, mwen ba ou sa ki pa mwen, epi mwen resevwa fòs ou. Itilize yon kreyon pou ekri sou yon moso papye, yon moso papye blan, byen si, sa ou ta vle kòmsi dechaje w de li. Epi antere l nan tè a. Jan m te di w li an, tè a li pote chay. Ann pran egzanp kiltirèl nan sosyete ayisyèn nou an. E si w chod, pou moun ki konn si w chod, yo sèvi avèk tè sakre a pou benyen yon moun ki gen yon maladi kwonik, si w chod. Donk, zansèt nou yo, ansyen yo, yo konn kisa, yo konn kòman pou yo manipile eleman yo. E sa ke ou menm ou kapab fè l tou. Paske la maji li inivèsèl. Ann pran eleman dlo. Dlo se yon pòtay. Dlo se senbòl pòtay lavi ak emosyon. Dlo kapab lave. Dlo kapab geri. Dlo kapab transmèt mesaj ki ap soti nan lespri w ke w vle nan entansyon w bay linivè. Dlo konekte ak emosyon, ak entwisyon. Jan m te di l lan, w ap swiv emisyon Zoom sou antèn radyo Zoom. E tèm nan jodi a se Zoom sou maji. N ap zoume sou maji. Men si w potko konn tande anyen de maji, m pa ka just parèt epi mwen lage de rityèl nan fal ou. M pa ka tou senpleman parèt pou mwen ap pwopoze w de choz inisyatik san ke vrèman ou pa gen yon ide de kisa ki maji. E pa gen pi gwo maji, ou di mwens tout maji pran sous yo nan maji elemantè la. Dlo, yo sèvi avèk dlo anpil, sitou nan vodou. Tou kòm mwen di w, dlo li se yon pòtay e nan vodou an Ayiti, yo souvan itilize dlo pou mande pasaj pou ouvè nenpòt seremoni y ap fè a. E konkou m te tande yon moun ki te di, si w ap fè yon travay ou pa gen dlo, ou pa regle anyen serye, si w ap fè yon demann ou pa gen dlo, ou pa regle anyen serye. Eseye pran yon entansyon, yon pwoblèm ke w genyen, oubyen yon bagay ke w anvi rezoud, kèlkeswa entansyon, panse w, lespri kominike w lan. Epi ekri demann sa a, si se yon demann li ye, sou yon moso papye blan. Mete l nan yon bòl dlo. Kite l fè 3 jou. Apre sa, vide dlo a nan rivyè oswa nan lanmè. Donk, pou chak eleman yo, mwen eseye ba w yon ti detay. Eleman tè, eleman dlo, eleman dife, eleman lè. La a nou gentan sot pran eleman tè, eleman dlo. Dlo pa janm bliye wout li. Menm jan nou menm tou, nou pa dwe bliye rasin nou. Dife se senbòl transfòmasyon ak kouraj. Dife a detwi move enèji. Dife limen chimen nou epi pote chalè espirityèl. Dife, li se fòs kreyatif Bondye. Dife se fòs kreyatif Bondye. Chwazi yon bouji, yon bouji blan oubyen ki gen koulè, yon koulè ki koresponn ak yon entansyon ke w bezwen. Egzanp, si se lapè ou bezwen, yon bouji blan. yon bouji wouj pou kouraj. Petèt nan yon lòt emisyon, nan yon lòt jou, yon lòt madi, n ap gen chans pou nou pale an detay siyifikasyon chak koulè yo, ki jou yo, siyifikasyon chak koulè bouji, epi maryaj e kisa w kapab fè avèk chak koulè yo. Men antretan, bouji blan li menm, li rete yon bouji ki inivèsèl. Konsa, si toutfwa w ta renmen antre an kontak avèk emisyon Zoom avèk mwen menm, nimewo cho a se 33 35 19 19. Men pou le moman nou pa p resevwa apèl. Se sèlman medite avèk nou, tande avèk nou, epi ou kapab ekri nou sou WhatsApp pou w kapab patisipe avèk nou epi n ap li mesaj ou sou WhatsApp. Limen balèn nan epi repete yon entansyon ki pozitif epi ki klè. Fòk sa w vle a li klè. Yon egzanp, se jis yon egzanp. Ke dife sa klere chimen mwen. Ou ka ekri tou yon abitid ke w vle, yon bagay ke w vle. Fè demand lan. Paske lentansyon vo laksyon. Nenpòt sa ke w gen kòm entansyon, li kapab vini tounen yon reyalite. Ou ka limine pou atire lanmou, ou ka limine pou atire pwosperite, ou ka limine pou atire chans. Lafwa pou gen. Air, eleman air, se senbòl libète ak kominikasyon. Lè a pote nouvèl enspirasyon. Eleman air li se sous oubyen li se souf lavi. Li ede nou konekte ak lespri linivè a. Air, le souffle ke w ap respire, se la konsyans divin. Se lavi. A chak fwa ke w respire, ou enspire, ou respire, w ap fè maji san w pa rann kont. A chak fwa ke w jenere yon panse pozitif ou negatif, etonamman sa w panse a rive, w ap fè maji otomatik. Men yon egzanp, oubyen yon bagay ke ou kapab fè kòm abitid, ou kapab eseye l. Lè van ap soufle fò, respire l. Epi di van an, pran tout pwoblèm mwen ale avè l, epi relache l. Di sa a tout emosyon w ak tout ou menm, eseye fè l. Respire pwofondeman, lè van ap soufle fò, epi di van an lage l. Di van pran tout pwoblèm mwen kote y ale. Eseye pratike sa plizyè fwa nan vi w. A chak enstan ke w fè l, m garanti w disi 21 jou ou dwe santi yon diferans. Eleman dife nan 4 pwen kadino yo, w ap jwenn li nan bò sid. E kant w ap pale de bò sid, w ap pale de dife. E kant w ap pale de dife, w ap pale de ogou. Ebyen, ann pran ti pòz. N ap tounen paske pawòl yo anpil. Chak aksyon sa yo se yon fason pou viv avèk entansyon ak respè pou fòs natirèl yo. Se yon bèl emisyon Zoom sou antèn radyo Zoom 94.7 FM Stereo. W ap swiv nou depi Gonayiv avèk kòm gid Bichara, k ap zoume avè w sou sa ki enpòtan, k ap zoume sou maji. Nou te pase pran definisyon maji. Nou pale de maji elemantè, an kèlke sòt, paske bagay yo anpil, se pa yon sèl jou n ap di tout, e se chak madi n ap fè sa. Sa k fè mwen di, Zoom, emisyon Zoom, se yon lekòl. Kounye a, ann gade kouman eleman sa yo reprezante ou manifeste nan lavi nou. Entelijans. Si w se yon moun ki entelijan, e si w santi w se yon entèlèk, oubyen w toujou fasil nan deplasman, sa a, se don ak pouvwa eleman air ki nan ou. Sante. Lè w an jwa, se yon moun ki ge. Ou gen reyisit nan majorite domèn, sitou nan relasyon santimantal ou. Ou toujou sou tout sòt de plezi ki ap e kòmsi lemante w, sa te fè du byen. Li posib se eleman dlo ki alèv lakay ou. Lajan. Abondans materyèl. Abondans finansyè. Sa yo se eleman tè ki bay yo. Èske m pa ta sipoze fè yon ti tounen pou nou paske m pa vle ale twò rapid. Li fè egzakteman 6 è 2 minit sou antèn Radyo Zoom. Mwen ap di nou sa ankò. Si w se yon moun ki entelijan, Yon entèlèk. E se yon don pouvwa eleman air ba ou. Si w se yon moun ki gen siksè nan relasyon santimantal ou, oubyen si w se yon pleziyis, mwen di w li posib se eleman dlo ki alèv lakay ou. E si w pa gen pwoblèm lajan, W ap viv yon vi ki abondan, yon vi ki pwospè. Ou gen abondans materyèl, abondans finansyè, abondans sou tout plan. Sa yo, se eleman tè ki bay yo. E, yon senp ti egzanp nan kilti nou. Si yon moun ou pa t janm te petèt remake sa, Dantò se eleman tè. E latè ki gen richès. Ou wè Zili Dantò, ou wè Zili Freda, se enèji feminin. Ou ka ba l non w vle, li ka manifeste sou fòm ke l vle. Men enèji ki bay richès lan, mwen di w se latè. Pouvwa. Fòs pou w lite ak lavi, fòs rezilyans ou ak rezistans ou. Tout sa ki fè w santi w pwisan e enèjetik, se eleman dife ki alèv lakay ou.